Nan videyo jodi a, nou vin pataje yon nouvo tretman ansanm avèk ou, kote ke nou pral montre w kijan ke w kapab trete moun ki genyen vè. Vè se youn nan maladi ki vrèman grav pou moun ki pa konnen. Gen moun ki panse genyen vè kote ke nou konn wè gen timoun k ap grate dèyè yo. E ban m di w, se pa timoun sèlman non ki gen vè. Ou pa konn rete w wè yon seri de granmoun ki menm nan mitan moun, epi k ap veye adwat agoch pou yo pike dèyè yo. Ebyen ban m di w, moun sa yo souvan fwa se vè ke yo genyen k ap pike yo, ze vè an k ap pike yo nan dèyè yo, yo pa konn sa pou yo fè, yo oblije ap chèche yon fason pou yo grate dèyè yo. Ebyen nan videyo sa, si pa egzanp ou genyen yon timoun ou wè k ap grate dèyè l, oubyen ou menm tou si sa rive w, mwen envite w gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen, kote ke m pral montre w kijan ke w kapab itilize lay pou w kapab trete vè. Epi n ap wè egzakteman lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa. Sa n ap fè, jan ke n ap gade la, lay mwen yo, yo lave, m pa retire po sou yo, m kite yo a tout po an. Sa m pral fè kounye an la, nou bezwen yon blender kote ke nou pral blende lay sa yo. Pou nou fè tretman sa, n ap bezwen yon blender, kote ke n ap pran lay sa yo ke nou genyen an, nou pral vide yo nan blender a. Kounye an la, nou pral mete dlo pou nou kapab blende lay sa yo. N ap kouvri l, epi blende. Kounye an la, lay nou fin blende, kounye an la, nou pral wè egzakteman kisa nou pral fè avè l. Jan n ap gade la, mwen gen yon bonm sou recho mwen, epi sa m ap fè, m ap limen dife m, ok? Epi kounye an la, sa ke nou pral fè, nou pral pran lay sa ke nou blende a, nou vide l nan bonm nan. Epi n ap ajoute dlo ladan l paske nou konnen lay la anpil. So la kounye a, jan n ap gade an, mwen mete dlo ladan l, kote ke nou wè lay lan te anpil. So kounye an la, nou pral kite l bouyi. Men pou nou kite l bouyi, n ap bezwen fèy sa ke nou rele fèy lorye an, ok? Fèy lorye an, li trè, trè enpòtan. Kote ke m lave l deja jan ke n ap gade a. Kounye an la, m ap mete l nan lay yo. Sa n ap fè kounye an, nou pral kite l bouyi pou apeprè 5 a 10 minit. Nou p ap kite l bouyi twòp. Epi n ap tounen pou nou wè egzakteman kòman ke w kapab pran tretman sa. Jan ke n ap gade la, guys, se konsa ke tretman l ap bouyi. Kote ke lè a rive, n ap etenn dife nou. Epi apre sa, nou pral koule l nan paswa. Si ou vle, ou kapab kite l rete nan dlo a jan ke l ye an. Epi ou pran yon kantite ke ou konnen ou bezwen ladan l de tanzantan, ou koule l, ou bwè l. So mwen menm sa ke m ap fè, m ap kite pa m nan nan bonm nan, m ap koule kantite ke m bezwen pou m kapab bwè a. W ap pran yon tas nan maten, w ap pran yon tas aswè avan ke ou dòmi. Yon sèl bagay pou nou konnen, si ou nan medikaman doktè, tanpri silvouplè piga w pran tretman sa. Paske li pa bon pou pran l avèk medikaman doktè. Dezyèmman, si pa egzanp ou se yon moun ki fè tansyon, m pa konnen si tansyon wo oubyen si l ba, jis pran prekosyon, si pa egzanp li pa yon tretman pou ou, pa pran l silvouplè. Paske nou konnen lay se youn nan bagay ki vrèman ka desann tansyon. But si w gen pwoblèm tansyon, jis konnen kijan ke pou pran tretman sa. Se yon tretman ki trè efektif, ki vrèman bon. Li ede m ansanm avèk fanmi m. Mwen pataje l ansanm avèk nou. Mwen swete ke li kapab ede nou tou.